te fè erè, m remake w pa t janm ezite m. M te aprann viv avè w ak tout defo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, byenveni sou ti videyo sa. Non pa m se Wido G Empire. Jodi a m vin pale de 10 bagay ki kache anndan mizik videyo sa, ki se M pa kyè Roody Roodboy feat Darline Desca. Se mwen k te fè erè, m remake w pa t janm ezite m. M te aprann viv. Pa bliye si se te premye fwa w ap pase sou channel sa, abòne oubyen subscribe pou w ka rete konekte avè m. Pa neglije follow mwen sou Instagram sou non sa ou wè ki anba ekran an. Jodi a m pote anpil bèl reyaksyon pou nou, san pèdi tan ann antre nan sijè prensipal la. Yep, good to go. N ap antre dirèkteman nan premye bagay ki kache nan mizik videyo a. Anndan nan je ou m pi mal. Gen yon lòt ki te. Nou kapab wè jan Darline Desca ap eksprime l kote l ap di Roody pa kyè de li e Roody menm wè l mal devan zye li e gen lòt moun ki bezwen li. Li menm vle fè Roody konprann ke gen yon lòt moun k ap chofe sou ban touch la. Kote li menm di si Roody vle kite l ou abandone l li pa kyè. Kidonk, Roody pran malèt li pou l sòti, Darline Desca al bare l. Se tankou se yon bagay li t ap di, se pa t ak tout kè l li t ap di yo. N ap antre nan dezyèm bagay ki kache nan mizik videyo a. Jis pou Roody Roodboy moutre Darline ke li pa kyè tou, pandan Darline ap pase sou ri a, li wè Roody Roodboy k ap enjoy li avèk yon lòt fi, yon fason pou l enfliyanse Darline. Pandan li di se Roody Roodboy se vakans Roody te vin pase nan vi li. E li menm di Roody pa menm ka pase an vi l. Si mennaj ou ou madanm ou ta fè w eksplikasyon sa, kisa w t ap panse ou menm? Ale kò la geto red. Mwen menm dousman. N ap antre nan twazyèm bagay ki kache nan mizik videyo a. Kisa k pase? Se yon ti diskisyon ki pase nan relasyon an, menm jan sa toujou pase nan tout relasyon ki egziste, men yonn pa deside antann yo. Roody Roodboy vin aprann e wè tout sa k ap pase yo. An palan de Darline Desca ki arive gen yon lòt moun sou Roody Roodboy e li menm prezante Roody Roodboy pou kouzen li. N ap antre nan katriyèm bagay ki kache nan mizik videyo a. Roody Roodboy fin sou men l, li pa janm di Darline Desca anyen paske li menm li deja gen kou pa l l ap prepare. Plan pa l la se gen yon lòt mennaj e jiskaske tout bagay fin oke pou l sòti kite kay la pou Darline Desca pou l al viv avèk lòt ti mennaj li a. Se mwen k te fè erè, m remake w pa t janm ezite m. N ap antre nan senkyèm bagay ki kache nan mizik videyo a. Enben se yon videyo ki gen anpil reyalite ladan l kote Darline Desca ap di Roody Roodboy jiskaprezan pa ka fè l wè pik makaya an piblik. Yon fason pou l moutre Roody Roodboy pa anyen devan tout lòt zanmi li yo. Roody menm pa t rete bra kwaze kote li di Darline Desca ou pa menm dous menm, ou se geto red. Yon fason pou l defann li. Sizyèm bagay ki kache nan mizik videyo a, pandan ke Roody Roodboy ale avèk demwazèl li te gentan gen plan pou l t al fè vi l avè l la, kèlkonk pou l te ka kite Darline Desca a. An menm tan Roody Roodboy fin ale a, nou jwenn ke mesye Darline Desca te prezante Roody Roodboy pou kouzen l nan vin parèt. E nou wè fèt medam yo ap fèt pou li ak Darline Desca paske nèg la retounen. An menm tan Roody Roodboy fin ale a, nèg la parèt. Nan lavi sa, ou pa santi w fè twòp pou laj ou. Ou fè nèg la pase pou fanmi w, e poutan se te mennaj ou. Setyèm bagay ki kache nan mizik videyo sa, kidonk se yon videyo ki gen anpil bèl reyalite ladan l. Gen anpil fi ou wè avè w dèfwa, menm kote ke nou ta fè yon ti fache, imedyatman ke fi sa ta gentan ranplase w avèk yon lòt moun. Se tankou se yon moun ki te la deja. Se yon fason, videyo sa pote anpil bèl konsèy pou anpil moun. Mwen m twouve ke menm nan videyo ke Roody Roodboy pa gen chans. N ap tou pwofite di l bon retablisman avèk tout sa ki pase nan vi l. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò. We load you, we load you, gang, gang.